Bouk isi moun pa respekte l. Men yon Anperè Gabo, m ap fè yo respekte bouk isi. Mwen koni desann isi nan zòn sa, nan bouk sa. M wè wi. Jan l vle ale a, l prale. Bouk isi a, m ap fè yo mache SS ladan l. Anperè a! Li la menm. Yavè m ba nou emisyon pou mwen. Mesye Anperè a, nou pa jwenn li non. Gen pa fè li. Nou pa ka jwenn li non. Sa k ap pase konsa, hein? E mete men la pou nou wè si n a met men sou li. Peye djòl li. Sa ki di? Nou pa ka jwenn ti kòmè a, tout kote nou pase dèyè ti kòmè a, nou pa ka jwenn ti kòmè a non. M tande gon derespektan k fèt nan bouk isi. M tande gon enkoni k vin nan bouk isi. Nou pa konn sa? Non, nou pa konn sa non, papa. Men mèt mwen pale ansanm avè m, li di m gon enkoni k desann nan zòn isi. Li pral fè yon gwo misyon pou mwen. Nou pral reyini depi se ougan k gen nan zòn nan pou n pote yo ban mwen la pou m fè yon reyinyon. A vos ordres. Gwo kriye, ou kriye non. Ya rele la, ou rele non. Ou di m ou gon kouzin w la, e pa fin dat m vin la ou pa janm fè m wè l. Wi, vrèman. M ap chache l m pa jwenn li. M pa konn kote l ale. Li konn abitye pati lwen? Non. Li konn al nan jaden an, men. Ok, eseye al gade pou wè. M kanmenm eseye, m rele l. Kote m panse m t ap jwenn li an, m pa jwenn li. Donk m pa konn ki bò m ap jwenn li tounen. Se yon pwoblèm li ye. Eseye al tcheke, tcheke. Li ka fon ti deplase. M pa konnen. Ok. Ou al avè m? Non. Konnen m pa tèlman te fanm de sa. Kite m fè yon ti poze paske m fatige anpil. Dakò. M ap vini. Ok. Kèt mesye, kòman m ta fè jwenn bout anperè a? Kèt, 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 kèt. E bouk la, m bezwen anpere l. Oh. Madam? Oh wi. Oh, madan anperè a wi. E li menm wi. Ou ka ban m 2 minit silvouplè? 4. Kòm m pa tèlman prese, dakò? Ou ka apwoche. Ok. Bonswa madam anperè. Bonswa. Bon, m pa konn si sa m pral di w la ap deranje w twòp non. Kòm anperè a m konnen l se yon moun ki pa jwe. Men m pa konnen si w ap pèmèt mwen pou m antreprann yon amitye ansanm avèk ou. Oh! Wi. Bon, w konn ap travay ansanm avèk mari m kounye a la w ap di m jan de choz sa? Ah, men se pa premye fwa w wè anplwaye ap trèt patwon. Si m renmen w, m sipoze di w sa. M pa konprann menm paske w konn ap travay ansanm avèk anperè a. Bon, m pa konnen men kanmenm, sa k nan kè m nan fò m di w li. Anperè a ap plede fè mal, fè mal, men poukisa w oblije ret avè l k ap plede fè tout mal sa yo? Paske m renmen l. Ou renmen l, men mwen menm mwen renmen w. Ou renmen m? Wi. Ou genlè pa tande yo pale w de anperè sa. Kòm ou travay e ou menm k ap travay ansanm avè l. Okontrè, m konn kiyès t anperè a e poutèt sa tou m ta mande w konvèzasyon sa ret ant mwen menm avèk ou. Bon, kòm m prese m p ap ka rete, n a fin pale plis. Ale, fon ti rete toujou. Non, m p ap kapab, non. Ale. Non. Paske m soti lontan, mari m konnen m soti lontan, l wè m poko antre. Ah, ok, ok, ok. Vrèman pou anperè a, men m panse kanmenm anvan w ale, w ta di m yon pawòl ki pou fè kè m kontan. N a fin pale sou sa, m ale. Ale. Nou renmen. Anperè a pa bezwen konnen non. Ou pa wè aprè kijan madan anperè a kale je sou nou? Ah, li vini griyen kò l sou nou. Ou pa sezi? Oh, sezi? Mwen kite sezi dèyè m wi. M pa pran manti pou mwen. Wè lè l te griyen kò l sou nou an, m te griyen kò m sou li. Dada ou te wè m pa t kontan. M pa kache di w, mwen, mwen pè wi. M pa ba w manti. M pè tou, nan sans ke m pè tou, men m te griyen kò m sou li. Dam sa, sa vle di bouk la e pou anperè li ye, e mari li ye, sa vle di l ouvè kò l jan l vle sou moun, yon fason pou tout moun ka vè l. M pa tande sa, w pa tande jan yo tounen vin nan zòn nan. Tande sa non, bon m pè. A pitit, e gade, e domine l ap domine ti zòn sa. E mwen ki di sa, anperè a gen pou l tèlman pran frap. M t ap kontan, madan anperè a tèlman fè stil. Y ap tèlman jwenn, anfen, m pa konn pase kisa y ap jwenn. M t ap kontan. M ta chèche yon kote m met dèyè l, kounya. Pitit, gade mwen, misye te ka fè, misye te ka mete tout atè plat, sa t ap fè m byen. Paske yo pran bouk lan pou yo, yo pran pou yo, yo fè sa yo vle, yo domine nenpòt moun yo ye. Bon, E pa ou sèlman non, pitit, ki t ap kontan, e mwen menm. Pitit, ah, m p ap ba w manti, pitit. N a gentan fin pale, ann ale. Omwen si y ap vin dèyè la, yo tande li ka pi mal pou nou, ann ale. Kèt mesye, sa ou grandi fè di m nan, l ap bon vre wi. Si nou trèt anperè a la, l ap pi bon pou nou. Paske si Ti Fèy vin anperè, kounye a l ap vin pi alèz nan bouk la la. Sa misye di a, mwen ansanm avè l pou jiska lafen. Boukan Bazòl! Si w antre nan dosye pou trèt anperè a, li p ap bon pou ou non! Se ou k ap tonbe. Sonje m pale w! Si m te ou menm, m lage men m nan dosye sa. Oh, sa k ap pase m konsa? Jan m te gentan prè pou m kont anperè a la mesye? Kèt mesye! Èske sa yo vin di m nan se verite? Kèt mesye! Genlè fò m tande sa pwotèjman di m nan wi. Jan m konnen m pral byen pase la mesye. Kèt mesye, m genlè ap lage men m wi nan bagay sa vre wi mesye. Bon, m ap koute pwotèj wi. La reine! La reine des neiges! La reine des neiges! Gabriel! Lètin! Men mwen! Ou di m, nan zòn nan egzakteman. E pa de pwoblèm m gentan ap rankontre nan zòn nan. M gentan jwenn a yon demwazèl, se pa de pwoblèm demwazèl la genyen. E ou pral di m sa pou m fè. Sonje m di w pa bezwen pè, m toujou avè w. Demwazèl la se mwen k voye l pou l ede w. Wi. Ou sonje m vin akonpli yon misyon. M poko janm ka wè anperè a pou m akonpli misyon sa. Gabriel, chak bagay gen etap pa yo. Poze w. Sè m Lou. Bon, m ap foure tou a la, m pa konn kilè m ap rantre. Mwen lapli poko sou tonbe. M pa konn kòman lapli a pral tonbe la. Kote w wè la li ka tonbe menm. Li pa menm ban m tan m plante non. M t ap gentan fini foure tou a depi maten m la. Men bòs da pa janm vini. Li te la vin ban m yon kout men mwen m pa wè. Petèt vye doulè k ap sakaje li. Depi maten m ap chache ti gason an m pa janm jwenn li. Pwoblèm m jwenn. M ki m pa wè konpè a. Fò m frape pase doulè ka pran li. Li te mèt nan kouri a ta ede mwen. Konpè! M ap gad sa m ap fè. Ou konn lapli kòmanse tonbe. Fòk nou pase. Se ladan ti espwa nou ye. A m pou kò m wi kòmè. Yon kout men la bon m pa konnen si e kèk doulè k pran l oubyen se kèk bagay l ap fè. Bon lapli pa tonbe konpè. Bon, ou konnen nou nan sezon pou nou plante mayi la. Nou oblije ap plante bon, menm ke lapli pa tonbe n ap foure 3 met la, Bondye pa fouti pa lage yon bagay pou nou. Gade! Yon pye koko yo plante, yo pa janm vle kite yo donnen. Bon, si mwen menm ougan ti fèy, yo pa respekte m nan bouk la, m kwè anperè a sèlman respekte m. Anfen, Lè anperè a tonbe, m a wè kiyès y a respekte. Gade, hein, menm yon vye kokoye wolo pa ka jwenn. Hein, yon vi bon kokoye w pa ka jwenn. Mesye! Sa m pral la, èske bagay serye li mesye? Fò mwen avèk ougan Ti Fèy wi. M pap ka kite bagay sa pou kont mwen non. Nan de vye kokoye a, ou pa ka jwenn yon vye kokoye wole pou mwen. Men mango a bon, e grenn. Hey! Ougan Ti Fèy! Oh, m ap chache la wi. Bazòl. Oh, dat m ap chache w la wi. Sa k pase? Ki bon mango nan bon chemen sa? Ah. E m gon pawòl m pale ansanm avè w. Ah, anben frè mwen, ou pa wè? Vye kokoye m plante la, m pa ka jwenn youn pou m bwè. Ki bon mango yo la menm? Non, m pap ka ba w lamen jodi a non. Oh, sa k pase la ougan? Non, m gon bagay m vin esplike w. Oh, anben, on vye nouvèl konpè. Gabriel, ou sipoze pridan nan jou sa yo. Ou pral rankontre avèk on ougan, menm nèg anperè yo. L ap frape w wi, men w pa bezwen pè non. Paske m gentan konnen jan w ye deja, ok? Wi, de demwazèl la ap jwenn anpil pwoblèm nan zòn nan. Menm ti kouzen l nan, li ap chache l li pa wè l. E ou k pou di m kisa pou m fè, pou m jwenn ti kouzen m nan. Pou ti kouzen l lan, ou pa bezwen met espwa w sou li. Paske anperè a gentan fè l tounen yon bèf deja. Kisa? Epitou mwen menm nan zòn nan, sa w vle m fè ap anperè sa? Ou pa, m poko janm rankontre ak anperè a. Gabriel, sonje m di w, Jou pou rankontre avèk anperè a la, se mwen k ap voye w. Oke? Oke. M ale! Kèt! Mwen ap di gason sou mwen. Konn tout sa rèn nan di m, se sa. Pral pare pou anperè a. Anperè a, pran kò w. Kòman bagay yo ye menm pou w kòmè? Ah, bagay yo pa anfòm. Oh, sa w gen kòmè? Depi m maten m pati m kite kouzen m nan nan kay la kounya m parèt m pa jwenn li m pa konn kote l fè, kote l ale. M pa konn ki bò l ye, tout kote m chache m pa jwenn li. Kisa? Ti kouzen w lan? Wi. Oh oh! Maten an, pandan m pase anba, m pa t wè bèf. Lè m rive la, pandan m ap fouye ti tou sa la, m tande yon diskisyon anba anperè a, anperè Gabo. M tande l ap pale avèk timoun nan, wi, ti pitit la pase la kote m nan. Kounye a, lè l rive anba, m tande l ap pale a anperè a. O, o, m pa konn si se kèk derespè m fè a anperè a. Tousuit, m tande yon ti bèf k ap rele. Jan m wè a, anperè a genlè fè l tounen yon bèf. Kisa? Wi, paske m tande, apre sa m tande yon ti bèf k ap rele anba, m pa t kite bèf anba. Anperè a genlè fè l tounen yon bèf. Sa w di la? Sa w tande a? Ee, m ale, m ap vini, mezanmi. Kòmè, kòmè! Mezanmi, Vin pale w! sèl la m te rete a, Vin pale w, kòmè! Pa lage m nan zen non! Ou konn kòman anperè a ye, kòmè pa di e mwen ki te di w non, kòmè! Kòmè! Apiye di w vye nouvèl wi. Ah! Anben frè mwen, ann apiye la non, ann apiye la non, ann apiye la. Ou fè kè m sote wi Bazòl. Jan w wè a, w ap pran l konsa wi. Jan w tande a, e konsa w al pran l. M oblije pa ka chita non. Sa k pase? Bon, mwen di w byen, Ougan Tifèy, m te di w tout sa w vle, m ansanm avè w. Wi, wi, pase ou konnen kanmenm nou gon misyon pou n akonpli. Men m p ap kapab non. Paske pwotèj mwen vin pale ansanm avèk mwen, li di m kote m ye a, retire kò m nan sa m ye a. Paske anperè a pa jwe. M tou di w sa depi jodi a la, m pa ansanm avè w ankò. Ki bagay sa w ap di la Bazòl? Wi, paske pwotèj mwen pale ansanm avè m, li di m retire kò m nan sa m ye a. A, Bazòl, bon, bon, e si w m te gen espwa pou ede m fè misyon an? Dezole. Kounye a w lage m poukont mwen nan konba. Chache yon lòt moun, men m p ap kapab. Men, desizyon pran Bazòl. M ta renmen w pran bon desizyon. Wi. Pwotèj mwen, pale ansanm avè m. Pi gwo pran desizyon k p ap bon pou ou non. L ap bon pou mwen kanmenm. L ap bon pou ou, sèlman m pale w. Pase, lè dlo rivyè ap desann, sa l jwenn li bwote. A, dèyè mòn gen mòn. Dèyè mòn gen mòn. Wi. Anben oke. Men m pa rete non. Anben oke frè m. Anben oke. Siw. Sak dwe pale nan tèt Bazòl la hein? Humm kounya pou tout nèg yo kitem nan konba a pou kont mwen? Fòm gen konba wi, wi fòm gen konba. Se mete dèyè mòn male fòm gen konba. Mwen menm ougan Tifèy m pa janm di yon mo defwa. E lè rivyè ap desann, li desann ak tout sal jwenn. Humm fòm jwenn sam bezwen. gade de biyè, gade de biyè. M va chache de twa bagay m bay bèf yo la. Anperè sa papa, afè aktyalite nan zòn nan la, bon. Mwen menm, mwen fè krak, mwen menm. Mwen pa tande anperè sa, konnen l pa konn mwen, tande. Jou m ta pran avè sa, gade se dife m ap fè avè l, paske m tande l anperè. Mèt la. Oh, kòman w ye Jalena? Ah, nou la wi. Kote nou pral anba jaden sa? Adan anpe ti fèy ki te la wi. Oh, men fò n veye kò nou, granm jounen sa la. Anperè a lage son granmoun anba papye a la wi. Ah, m pa konn anperè a. Non, men di sa ou konnen, fò n toujou veye, paske anperè sa pa jwe nan bouk la la non. Ah ben ok, n ap fwote lèzye, pa fè n pè pou sa non. Ah ben ok, ok, ou konnen. Mwen tou e pa bèl m bèl non, ou konnen. Ah ben dakò, fè pridan. Ah ben dakò, ou konnen. Se vye zo m ye, m ap veye anba chèf, li pa ka fè m anyen. Mwen menm konpè krak sa. Ok, ok. Bon, mesye, nou pa janm wè Enkonekte vin nan zòn nan? Enkoni an? Ah! Monchè, misye pa senp papa. Non, m pa janm wè l. M poko janm wè misye. Pase depi lè m wè m ap kouri dèyè misye a, pye pou pye avè l, pye pou pye, m pèdi l. Misye menm fè m manke kraze tout koupyon mwen jiskaprezan la. Ah! Bon, mwen menm ougan Ti Fèy m pa konn kòman bagay sa fè rive m non. Men misye genlè pa senp non. Ah! Misye pa senp vre non. Misye pa senp non, genlè manke fò tou wi. Ah! E pa manke fò non. M pa t mache a dyab yo. Ah, ok, ok. M pa t mache a dyab yo. E, an palan Bazòl, e sa m te di w la, sa vle di w toujou kont mwen? Wi, m toujou kont ou.